Wideline, kòman w te dòmi yè swa? Wi, m te konsa ankò. M te konsa ankò. Sa k fè sa? M te konsa ankò. Kòman w te konsa avè m nan? M te konsa ankò. M te konsa ankò. E lè w te konsa avè m, ou pa t dòmi? Depi maten an, m leve w ap dòmi. Ou sèlman dòmi, ou dòmi, ou dòmi, ou dòmi, ou dòmi. Ou te panse avè m, ou t ap rele m? Enhen. Ou te panse avè nou anpil, wi. Manti! Manti, Frédéric, ou pa t panse avè m. Sa k fè w di sa? Bon, frè m di l panse avè m. M panse a nou tou de a. Se pa nou de a n gen la? Frè m, nou chita la, kounya lapli ap tonbe, nou pran nan loray nou pou nou kouri rantre. E wi. Nou fèmen pòt la. Hein? Mwen, yè swa, e pa se gason m ye ki fè m pa tonbe. M tèlman grangou yè swa. Vye manje y ap bay nan travay yo, m pa renmen yo. M pa renmen vye manje yo. M travay anpil yè swa. Ah, se ta gason ye fè w pa tonbe frè m. Paske gason m ye ki fè m pa tonbe. Èske w wè w sè m? Sè m al pran kafe a. Sa w fè la, videyo w ap fè la? Gade videyo w ap fè. Mezanmi, kafe a la frè m. Lynn. Fò m vin apen ou fè kafe mwen. Vin apen, wi. On grenn. Chak moun on grenn. M pa di w konsa e de, m pa di w ou toujou kite de timoun nan kay.